Se pa ou sèlman, se kè nou tout ki kontan wi. Luigi Tech Services debake nan kominote a e kounye a nou gon pakèt pwoblèm ki pral rezoud. Pa egzanp, moun k ap voye cellphone ann Ayiti, si telefòn nan lock, ou mèt unlock li epi aktive l nan Luigi Tech Services. Yo fè transfè lajan, yo mete minit sou telefòn pou moun ann Ayiti. Nan Luigi Tech Services, ou ka peye bil, kèlkeswa konpayi an, bil dlo, bil kouran, cellphone, Metro PCS, AT&T, T-Mobile, OUC, a, pa gen anyen k ka bloke w. Luigi Tech Services, yo bay sèvis imigrasyon, yo kapab aplike pou w pou azil, tps, VAWA, kat travay, viza fiyanse, elatriye. Yo tradui dokiman. Luigi Tech Services, sa fè lontan w gon Wi-Fi ki chita nan salon an, rele yo, y ap vin gaye Wi-Fi la anndan kay la, nan twalèt, nan kwizin, tout kote. Y ap enstale yon router pou ou e w p ap nan peye 5 dola chak mwa. Luigi Tech Services, yo enstale e yo repare computer. 407 520 75 82, 305 336 75 12. Nan Luigi Tech Services, yo gon computer yo enstale la pou ou menm menm. Ou rantre, ou mete appointment ou, epi yo sèvi w. E pou tout moun ki gen kes imigrasyon, ki ta renmen tcheke stati yo, wè nan ki pwen kes la ye, ou mèt antre tou nan Luigi Tech Services, 5407 International Drive, Orlando, Florida, 32819. Pa gen anyen k ka devye w, pa gen anyen k ka bloke w avèk Luigi Tech Services, 407 520 75 82, 305 336 75 12.